Fanmi m, zanmi m yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Mwen espere ke nou tout byen, malgre tout pwoblèm, tout difikilte ki genyen nan mond lan. Men nou pap lage, n ap toujou rete fèm, n ap toujou rete lite. Donk, mwen ankouraje nou tout ki gen yon fason kèlkonk ke ou kapab pwoteje tèt ou kont kowonaviris, toujou fè l, paske kowonaviris toujou prezan, toujou ap bay pwoblèm nan mond lan. Donk, ou menm ki gen pou vwayaje, ou menm ki gen pou vizite yon lòt zòn, fè sa otorite zòn ke ou prale a mande, mete mask, epi pwoteje tèt nou. Donk, sa m ap di nou ankò, ou menm ki poko fè pati kanal la, nou mande w pou abòne ansanm avè nou, ede nou nan fason ke ou kapab, epi aktive siy notifikasyon yo, e a chak fwa ki gen yon nouvo videyo ki sòti pou kapab toujou rete enfòme. Sa n pote pou ou jodi a, donk, nou vini ba ou yon, kòman m ta kab di sa, yon enfòmasyon ki kapab ede ou, ki kapab ede ou diminye nan depans ou. Donk, ki sa l ye? Mwen vini montre ou kòman ke ou menm, swa ki Ayiti, oubyen ou menm ki Chili, ki pral Ayiti, ou menm ki Brezil ki pral Ayiti, sispann jete lajan w. Jete lajan kòman? Yon biyè avyon kapab koute w 800, 900, oubyen 700 dola. Ou peye l 1100. Sa valab pou ou menm ki Brezil, sa valab pou ou menm ki Chili, ki pral Ayiti. E poutan ou kapab peye biyè avyon an pi ba pri. Mwen menm m gentan viktim de sa. Ou konprann? Men kounya la, m pap viktim de sa ankò. Menm jan m pap viktim de sa, kounya mwen chwazi ede w paske ou abòne nan kanal la. E ou pral envite fanmi w, zanmi w abòne nan kanal la. Donk, m ap montre w kòman ou kapab evite depanse plis kòb pandan ke ou te kapab depanse mwens. Ann al wè. Ou jis bezwen genyen Google Chrome sou telefòn ou. Dakò? Sa w fè, ou just ouvri li. Epi, ou ale sou entènèt, menm jan mwen menm m fè l jodi a. Ou konprann? Kisa w fè? M ap vini, pou videyo a pa twò twò long, m ap jis montre nou yon dika kote ke ou kapab kòmanse avèk, m ap ba w yon sèl sit pou jodi a. Men si tankou gen lòt dout ou gen, oubyen tou swa w pa ta renmen li, kite pou mwen nan kòmantè, epi lè sa mwen menm m ap vini, m ap ba ou yon lòt sit, lòt sit ki plis ou kapab itilize pi fasil. Men, mwen tyen aske sa fasil, w ap itilize l san pwoblèm. Kisa w ap fè? W ap sèlman ale sou sit sa ki rele Viajanet, ok? Viajanet.com.br. Mwen menm li tou moute pou mwen. Kisa w fè? Ou jis antre nan sit la, dakò? L ap ba ou tout enfòmasyon, kisa w dwe fè, kòman e kijan. Ann pran yon egzanp trè klè. Ou gen pou soti Ayiti, yon egzanp. Pran yon vòl Ayiti, sa son konsèy, ok? Pran yon vòl Ayiti pou vini Brezil, li toujou koute w plis kòb, men se pa enposib. Men, majorite moun toujou pran vòl yo soti Repiblik Dominikèn pou vini Brezil, swa pase pa Panama oubyen gen vòl dirèk Brezil. Ant Brezil avèk Repiblik Dominikèn. Ou pa menm bezwen fè eskal. Men, nou pa rive jiske la. Sa pral depan de ou menm. Dakò? Ann ba w yon egzanp jodi an trè klè. W ap pran yon vòl soti Repiblik Dominikèn pou antre São Paulo pou vin Brezil. Oubyen sa pral depan. nan ki eta w ap vini Brezil. Men, ban m pran egzanp, Repiblik Dominikèn pou vini Brezil. Dakò? Ann chwazi. Si se vòl on sèl bò w ap achte, ou just mete li sou sèlman só ida. Ok? Mete kote w ap soti a, orijin kote w ap soti a ki se Repiblik Dominikèn. Kisa w fè? Ou make Repiblik, konprann? República Dominicana. Ok? Lè w mete l la, kisa yo fè? Yo montre w plizyè ayewopò ki gen an Repiblik Dominikèn. Donk, gen Punta Cana, gen Praga, gen Santiago de los Caballeros. Donk, kisa w ap pran? Ou pran, mwen, m chwazi m pran Punta Cana, ok? Ki se youn nan ayewopò entènasyonal yo. Donk, dakò? W ap vini São Paulo, destino São Paulo. Alò, sistèm pa m an pòtigè, bon, pa w la kapab an fransè, li kapab an anglè, sa depan de ou menm. Ok? Ou mete kote w ap vini an ki se São Paulo. Ok? São Paulo. Imedyatman ou sèlman mete 3 lèt nan sa w ap ekri a, l ap gentan montre w tèl kote ke w pral. São Paulo, Brezil, Aéroport Internacional de Todos os Aeroportos. W ap chwazi São Paulo, Guarulhos, Aéroport Internacional, Brezil. Ok, ou pran. Kisa w ap fè? Li toujou bon lè w ap achte yon biyè avyon, ou veye yon pwomosyon. Ou konprann? Yon pwomosyon, kisa konpayi avyon yo ofri w. Si w chwazi yon dat, ou konprann, yon dat ki se lè pa w oubyen jou pa w ou chwazi, lè sa biyè avyon ap vrèman chè pou ou. Konprann? Lè sa, kisa w fè? Ou veye pwomosyon yon dat, yon lè ke konpayi avyon an mete yon lè ki disponib, lè sa tou w ap jwenn biyè avyon an nan yon pri. Donk, kisa pou toujou met nan tèt ou, ou konnen mwa ke w ap sòti a. Donk, pa egzanp, nou nan mwa out kounye a la, ou gen dwa di konsa, ok, m ap vwayaje an septanm oubyen oktòb, ok? Kisa w fè? Ou konnen mwa w ap vwayaje a, men w poko gen jou a oubyen dat la egzak. Pa egzanp, dat nan jou a, dakò? Men ou gen mwa a deja. Ou di konsa, ok. Kisa w fè? Sit la ba ou posiblite pou chwazi yon mwa. Men nan mwa a, konpayi avyon an gen yon dat nan mwa a ke l kapab bay espesyal. Ou menm se espesyal w ap veye. L ap pi bon pou ou. Ok? Kisa w fè? Ou di konsa, ou poko genyen dat defini. Ok, ou sèlman klike Não tenho data definida. Ok? Kounye a la, ou fè rechèch la. Dakò? Paske ou poko gen yon dat defini. Men nan tèt ou, ou gentan konnen w ap vwayaje an oktòb. Dakò? M chwazi mwa oktòb kòm yon egzanp. Dakò? Kisa w fè? Lòske w poko gen yon dat defini, ok, n a prale. Ou gade nan septanm, ou wè sa w wè ki tcheke an jòn nan, se li menm, se nan dat sa a konpayi a bay yon espesyal pou mwa septanm lan. Dakò? N ap gade pou oktòb, outubro, wè gen pou 29, gen yon espesyal pou 29, gen yon espesyal pou 25. E ou menm w ap vwayaje pou nan mwa oktòb, kisa w fè? Ou chwazi youn nan dat sa, swa w pran 25, ki se yon jou dimanch, oubyen w pran jou lendi ki se 19. Konprann? Mwen menm, m pran youn nan dat sa yo. Se jis yon egzanp m ap ba ou ki valab pou nenpòt lè, nan nenpòt dat w ap vwayaje, ok. Kounye a la, kisa w fè? Ou pran dat 19. M pran 19 ki se yon jou lendi. L ap tonbe nan mwa oktòb 2020. Dakò? M pran jou 19 la. M klike sou li. W ap wè, l ap mache nòmalman. Konprann? Lè sa a, konpayi avyon an, ok, li ofri w yon espesyal. Dakò? Ou pral wè. Ann al wè. Ok. L ap mache, wè. Wè. Ok. Dakò. Li fin lanse. Kounye a w ap gade avè m. Genyen, kòm se yon pwomosyon ki gen, wè, e pri ki pi ba ki se 2909. Ok? Ki konpayi sa, sa li menm se American Airlines. Dakò? W ap gade toujou, konprann? Pri sa a li menm, li se pou American Airlines, li 3053 reais. Ki tou gen frè bagaj ou. Konprann? Frè bagaj la ki se malèt ou, sa w ap pote. Dakò? Men, ou ka peye kòb sa a jiska 3 fwa. E ou p ap peye taks. Ok? Ou p ap peye okenn taks ankò apre tout sa. Imajine w, 3053 reais. M konnen gen moun ki peye yon biyè avyon pou l soti an Repiblik Dominikèn, li peye l 6000 reais. Dakò? Li peye l 6000 reais. Ok? W ap gentan gade avantaj sa. Donk, mezanmi, lin sa ou wè American Airlines sa, se yon American Airlines ki fè Repiblik Dominikèn, Brezil. Sa pa gen kras rapò avèk Etazini, dakò? Epi gen plis enfòmasyon tou ou kapab plis chèche nan tout enfòmasyon w ap wè tou nan plis detay. M pa ret la avè w. Ann ale. Nou menm ki renmen Copa Airlines, pa vre? Nou trè renmen Copa Airlines. Copa Airlines, Ayisyen kwè e se ladan yo vwayaje plis. Kisa? Wè, Copa Airlines, pou soti Repiblik Dominikèn, pou vini Brezil, w ap peye 2909 reais. 2909 reais. 2909 reais. Kisa m ka, li ka non 500 konbyen, 500 konbyen dola? 500 konbyen dola, kòm kòb la yon ti jan moute kounye a, bon, bagay. Men m evalye l konsa. M evalye l konsa. Men m pa menm kwè l ap rive nan tout sa. M pa kwè l ap rive nan tout sa. Dakò? E, ok. Men nou menm ki Brezil, k ap vin Brezil, k ap vwayaje Brezil, oubyen ki gon moun nou konn antre Ayiti, nou konnen l deja. Imajine w 2909 reais, gen moun k ap sot Brezil, Repiblik Dominikèn pou l viv Brezil, li peye plis kòb ke sa. Poukisa? Paske se pa yon ajans ke l pase. Ok, se nòmal, se yon biznis moun nan ap fè. Ok? Se yon biznis l ap fè, li peye espas li pou lwe, li peye bagay, li peye fò l manje li menm, fò l bagay. Se nòmal si moun nan takse w, fò li pran yon kòb bagay. Men ou menm ou te ka diminye depans ou, ou fè l pou kont ou. Mesye ajans vwayaj, se pa kras pwoblèm m gen a pèsòn moun. Donk mwen jis ap ede, ok, moun ki fè pati kanal mwen e moun k ap vini e fè pati kanal la, m jis ap ba yo kèk konsèy. Donk, mwen mèt fè videyo a, sa pa angaje pèsòn moun paske m mèt fè videyo a, moun nan ap toujou al nan yon ajans de vwayaj. Sa vle di m pa anpeche pèsòn moun ale, paske m konnen kiyès ki ayisyen, ou ka tande mesye sa vin fè videyo, bagay sou ajans de vwayaj pou fè yo pa jwenn kliyan. M pa fè l nan objektif sa. Dakò, mesye? Donk, imajine w, w ap peye yon biyè avyon 2900 konbyen reyais, 909 reyais, ki pa menm vini w 2000, ki pa vini w 3000 reyais, ok, pou Brezil, pou Repiblik Dominikèn, a São Paulo. Dakò? Sèl bagay w ap fè yon skal la a, e tan vwayaj ou se 10 è de tan, 29 minit, w ap fè yon skal, w ap fè yon skal. Ki se Panama, nou konnen deja. Donk, imajine w, w ap di m, lè w achte biyè avyon w, ou bay yon moun achte l pou ou avèk ou menm w ale sou entènèt ou achte l, kiyès ki pi bon? M pral montre w tout pwosesis yo. Dakò? E, wè, w ap peye biye, ou ka peye biyè avyon sa jiska 6 fwa. Ann avanse. Ok, ou gade lè vwayaj ou, tout bagay ou verifye, tout bagay ou, ki lè avyon ap sòti, tout bagay ou deja ap ekri devan w, w ap gade tout sa pou fè, tout fason. Ok? Ou klike sou konp la. Ok? N ap ale, pou videyo a pa twò long, m ap eseye rezime kèk bagay. Konprann, m ap prale yon ti jan pi rapid. Men yon bagay ki pou byen w, se pran pasyans pou w aprann li. Dakò? E si toutfwa nou ta gen kèk dout, kite mesaj pou mwen. M ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman e m ap vini avèk lòt sit ankò ke ou kapab achte biyè avyon pou kont ou san w pa bezwen depanse yon kòb ki twò egzajere. Konprann? Ki twò egzajere. Dakò. Men nan dat ke w ap achte biyè avyon an, bon. M pa konnen souvan moun yo toujou achte biyè avyon ale retou. Paske se Panama w ap pase, m pa konnen. Konprann? Bagay sa yo. W ap achte biyè avyon, men w ap achte biyè avyon yon sèl bò rezon, paske ou gen viza Brezil ou nan men w, ou gen viza w tout bagay ou nan men w, se Brezil w ap vini, donk w achte biyè w pou vin Brezil, pa gen afè w ap achte l yon bò, yon bò, de bò, ok? Kounye a la kisa w fè? Men tout detay, tout enfòmasyon yo, konprann? Tout detay, tout enfòmasyon, y ap di w men lè vòl w ap sòti, men lè bagay ap sòti, bagay. Kounye a, enfòmasyon. Nenpòt moun ka achte biyè avyon an pou ou. Si se Ayiti ou ye, ou gen yon moun de konfyans, ou ka fè moun nan achte biyè avyon an pou ou. Oubyen, si w gen kòb ou, fè moun nan fè w bay yon moun ni Ayiti, oubyen n ap antann nou, oubyen si se sou kont moun nan w ap mete l, n ap antann nou pou nou fè l. Dakò? Kounye a, lè w fin fè sa, w ap achte. Kounye a, premye enfòmasyon yo mande w kiyès k ap achte biyè a. Enfòmasyon sou moun k ap achte biyè a. Pa fòseman moun k sa. Bon, ann pran trè klè. Pa fòseman se ou menm k ap sòti a, se ou menm ki pou achte l. Kòman k fè yon ajan konn achte l pou ou? Oubyen w bezwen achte yon biyè pou al fè touris yon kote, se yon moun, ou konprann? Kounye a la, moun k ap achte biyè avyon an, l ap mete email li. Men fòk email la se yon email ki valide. Sa vle di se yon email ke ou konn, ki bon, ke ou ka resevwa mesaj pou li, ke ou ka, lè yo pase y ap voye biyè a, se sou li y ap voye l ba w. Dakò? Konfimasyon biyè, tout bagay, tout detay yo y ap voye l ba w sou email sa. Kounye a w ap mete email la. Dakò? Kounye a lè w fin mete email ou, W ap kontinye, w ap fin e bagay sou email la, epi w ap klike sou rezèv, rezèv a sua conta. Dakò? Kounye a la, kisa w ap fè? Sa yo wè a, se enfòmasyon ke yo bay paske ou konnen gen kowonaviris, w ap wè yo mande w e li nesesè pou pran vaksen e bagay pou fyèv jòn pou antre Panama. Bon, kat vaksen ou mache avè l, se trè enpòtan. Lè fini yo mande w pou mete mas tou e pou lè w ap antre Panama, pou moute avyon, pou desann avyon. Dakò? Kounye a la, pasajeiro. Pasajeiro a se moun k ap vwayaje a. Ok? W ap ekri non moun nan e prenon moun nan. Premye espas anlè a se non moun nan, dezyèm espas la se prenon moun nan. Epi, mezanmi, ekri non moun yo jan li ye sou paspò moun nan. Dakò? Pase moun sa li menm li poko gen rezidans, li poko gen anyen. Bagay sa, ekri non l sou, souvan moun sa poko gen anyen. Ok, si se yon moun k ap vwayaje premyè fwa. Si se yon moun tou kòmsi ki deja ap viv swa Chili, Brezil, donk, ou ka fè li nòmalman jan non ye sou rezidans ou oubyen sou paspò kèlkonk. Y ap toujou menm, ok? W ap mete non moun nan, w ap mete dat de nesans moun nan, sèks moun nan, si se fi oubyen gason. Dakò? Epi yo moutre w kòman w ap peye, kòman w ap peye, si se sou katon de kredi oubyen si se depo w ap fè moun. Lòt bagay ki pi bèl la, dèfwa lè w ap achte yon biyè avyon, ou oblije peye moun nan tout kòb la kach. Dèfwa, ou pa genyen kòb lan kach. Ou konprann? Bon, sa se pou moun kòmsi ki nan peyi etranje deja, dèfwa ou pa gen kòb la kach, oubyen si se yon moun w ap antre Ayiti, bon, pi fasil tou, moun sa yo ka bay. Men, yon moun k ap soti Ayiti, swa ki k ap vwayaje premye fwa, ki pa menm gon moun nan peyi a, donk li oblije peye kòb li kach. Men, w ap wè, kòb sa a, ou ka peye l jiska Jiska 6 fwa ou ka peye l. Ok? Ban m verifye la ankò. Ou ka peye kòb sa jiska 6 fwa. Ou konprann? Kisa w fè? Ou ka, w ap bay yon premye antre. Ou konprann? Ou wè ki avantaj ki genyen? Lè w achte biyè w pou kont ou, ou bay yon premye antre e ou p ap peye taks, ou wè, sem juros. Ou pa gen taks w ap al peye sou li. Ou konprann? Pandan 6 fwa, w ap peye kòb ou pa yo. Si w chwazi peye l pandan 2 fwa, w ap bay yon premye antre ki se 2067 reais, epi lòt fwa a w ap bay 842 reais epi w fin peye l. Si se 3 fwa w ap peye l, w ap bay yon antre ki se 1786, epi plis w ap peye 2 fwa 562. Ou pa gen taks, ou pa gen anyen w ap peye. Dakò? Ok? Se trè senp. Lè w fin fè tout sa, kounye a la, w ap antre, si se sou katon de kredi w ap fè l, w ap antre nimewo katon, bagay sa yo, e w ap antre nimewo katon, w ap bagay, w ap, si w pa ka fè l pou kont ou, mande yon moun. Pou pa ta gon fanm, yon zanmi w menm omwen ki ta ka fè sa pou ou. Ou pa chita kote l, ou pa gon moun de konfyans oubyen yon fanmi ou. M pa kwè sa. W ap jwenn yon moun kanmenm pwòch ou. Ok? Bagay. W ap fin fè l, w ap antre bagay, kounye a w ap fè pwosesis. Tout espas sa yo se pwosesis pou fè pou peye. E apre sa, se adrès ou, se tout bagay, ou konprann? Se lòt rès kòb w ap peye yo, si se nan adrès ou w ap fè voye, w ap mete tout adrès ou, tout bagay. Ok? Tout enfòmasyon, w ap mete email ou, ou konprann? Ou ka toujou mete menm premye email ou te mete anlè a, san pwoblèm, w ap mete yo, ranpli tout bagay ou, enfòmasyon telefòn ou, tout bagay. Poukisa? Se pou sekirite, pou sekirite pou moun nan konnen ke li konnen l ap jwenn kòb li, li konnen ke lè w fin fè tout bagay sa yo, ou mete li e aceito as condições, ok, de compra. Lè w fin fè tout bagay sa, tout bagay fin ranpli, epi ou di finalizar compra. Sa se pou moun ki Brezil. Men si se paj mwen an pòtigè, ok, men si yon moun se yon lòt peyi ou ye, oubyen Chili ou ye, se espanyòl ou plis tande, w ap mete paj ou an espanyòl, ok, pou fè bagay ou, san pwoblèm. Epi ou fin, ou fin achte biyè ou bagay sa yo, epi ou finalize konpra ou, epi tout bagay, epi enfòmasyon, imedyatman ou fin fè tout bagay sa yo, enfòmasyon ale. Si se pa sou katon de kredi tou, w ap chanje nan pati sa a, ok, si se kòb la w gen nan men w bagay sa yo, w ap chanje li, w ap chanje li isit la, epi kounye a la ou prale w al nan Lotelica, tout moun Brezil konn sa k rele Lotelica, w ap ale w ap peye yon premye pati ki se premye sa w ap peye a, epi rès kòb ou w ap peye l pa mwa, kantite mwa w fè a epi w fin peye. Donk, se yon fason pou m ede w. Konprann? Si w vle kontinye achte biyè w nan ajans, kontinye achte l. Konprann? Men w ap gade kounye a la kisa ki plis avantaj pou ou. Antre nan yon sit, tann lè ke gen espesyal oubyen ou gentan gen mwa, jan m te di w, pou vwayaje. Ou veye mwa a, w al gade nan mwa a, w ap jwenn pwomosyon. Ok? W ap jwenn pwomosyon. Tankou Viajanet sa a, li ba ou tèl lè ap gen pwomosyon sou chak konpayi avyon. Tèl konpayi avyon ta renmen vwayaje ap gen pwomosyon. Ok? E l ap deja ba ou l, epi kounye a la w ap achte biyè avyon. Donk, si nou renmen videyo a, mwen mande nou ede kanal la avanse, abòne avè nou, epi aktive siy notifikasyon an pou plis moun ka konnen kanal la, epi toujou bay yon like pou montre YouTube ke ou enterese avèk kontni ke nou pataje ansanm avè nou. Donk, videyo an ti jan long, men se pou nou kapab ede w pi plis. Donk, abòne avè nou, pa bliye mande fanmi w, zanmi w fè pati kanal la. Tchao pou yon lòt videyo.